pase pran Ti Joe. Pou n al nan Tabou Combo, pral boule lajan paske n pa konn ki. Gèt men. Sa k pou fè nan la, ti kat kana byen pase la. Ap bwè kola, konbyen? 15 goud. Ayiti fò ta gen 35 goud pou achte yon kola men. Sa w ap fè nan lavi sa? Jan m byen pase la. Sa k pou fè m al Ayiti? M ap byen pase konsa. Ah, manman m te mèt mouri m pa pral Ayiti. M ap voye al Ayiti. Poukisa m pral Ayiti? M pa pral Ayiti monchè. M ap byen pase la. Ki byen pase pase sa ankò? Byen pase. Bwè kola 15 goud. Ki bò m pral Ayiti? Hello ti frè, sa k gen? Ah ok, m te fè transfè a pou manman m. Ou t al pran, yo t al pran kòb la? Ah ok. Ok dakò, dja m poze m. Sa k fè m pa t poko rantre sot Ayiti menm? Se kèt men, poze m anpil la. Oh, an palan de sa, m pa tande Ti Patrik menm non. Kote m ay ba Ti Patrik yon bri? Kote m ay ba misye yon bri? Ah, nèg poze men nou konnen. Nèg poze men. Di m non menm, e sa k pase menm? Konnen nèg tout bagay byen pase. Bagay byen pase, ou menm menm, kisa k gen nan men? Monchè menm, Bondye fè m te gentan sot Ayiti wi menn. M ap byen pase isit la wi menn. Chè ti van m ap woule wi menn. Ah, monchè, w ap ti byen pase. Men lè w ap byen pase, mwen ap bwè tou. Monchè, ou konnen men, nèg ap bwè men. Ou konnen nèg ap bwè, ou konnen an Ayiti, bagay yo, an Ayiti tout bagay chè men, òdepri men. Monchè, pwoblèm Ayiti sa kraze moun anpil wi menn, pwoblèm Ayiti sa kraze moun men. Oh, pa di yon bagay men. Èske w ay travay demen si Dye vle? Men, monchè men, m sitèlman gen travay sou kont mwen la, m poko konn nan ki travay m ap prale non men. Ah men, plizyè moun rele m m ay travay la, men yo ban m yon ti djòb pou 20 000 goud men, pou 20 000 pèso, fò m al fè l depi si Dye vle. Sa k pi chè a se li pou fè men, pou chè pi wi men. Ya, on fwa ye, on fwa ye. Respè dò. Ya. Mesye, jan bagay yo vin di nan Sendomeng konsa, m pa t janm panse sa non nèg. Konn gen kòb bay, ap gaspiye kòb, ou konn kouche pa ak zanmi, pase lè chak samdi. Shit, si m te konnen m te konsève kòb mwen mesye, mwen ta gad sa k rive m bon. Ale Ayiti, fò te voye pou ale. Bon, m ap reziye m la, m ap reziye m, paske m pa t vle m pa ka ale, pou ale, fò ale. M ap pi mal toujou ankò, dwa n pa ouvri anyen pa ouvri, e m ta anvi ale. So m ap reziye m, gade depi maten m leve m manje m pa ka manje. Menm manje m pa ka manje, pa janm menm bo anyen. Yeah, mesye. Bon sa m fè la, sa m ka fè la. Bouch an blanch, m pa ka manje, m pa ka fè anyen. Ebyen deja 5 è la, m pap ka pran lari. So m gentan wè konsa m pral dòmi. Ale nan raje, m vin nan raje, m ap dòmi. M pa ka peye kay, m pa ka fè anyen. Sa k gen la swag la? Kouman sa ye? Monchè m poze m wi menn. Chita konsa nèg. Monchè nèg, moman di menn, bagay yo di menn, poze m la nèg. Ah nèg, moman sa di anpil wi menn, moman sa di anpil. Monchè nèg bay kowona sa bay pwoblèm wi nèg. Abitid bay pwoblèm menn. Gen lè wè jan bouch ou blanch la gen lè ou poko pran anyen non menn. Monchè m poko pran anyen non. E di m kòman ou fonksyone menn, kòman ou fonksyone. Ah nèg la menn, nèg nan lari ap met may menn. Ou konnen nèg ap met may nan lari a men lari a pa bon non menn. Ou gen kay pou dòmi nan lari a menm ye. Nan lari m ap pran l tou wi menn. Ah nou nan menm ka nèg. Ayayay, nou nan menm ka menn, nan lari a m ap pran l. Depi maten m pa pran anyen la non menn, m poze m. Anbyen genlè yon blank ki ban m 5 pèso menn. M achte yon pen chèch menn, n ap pataje l menn. Ya. Nèg la bagay yo di, bagay yo di. Bagay yo di anpil wi. Monchè, jan bagay yo ye a, genlè n ap retounen Ayiti menn. Ase menn, tande Jovenel voye yon bay menn, Jovenel voye yon bay menn pou yo separe menn. Monchè menn. Monchè, yo mal fè bagay la. Tankou nèg yo mete jis Santiago. Bon, nèg yo mete Santiago, m pa gen kòb m achte manje Santiago. Omwen yo te ka mete nan chak mèri, tankou yo mete Risèy, yo mete, yo vin bò ka, yo mete, yo mete Salsèdo, yo mete, ou va konprann. A di jan bagay la ye la menn, li soti, se moun lespri k ap vote moun sòt. pa la, e menm lespri k ap pote nou sòti ye la menm. N ap reziye nou menm. Menm sa a byen n ap pral Ayiti. Chè kouraj papa. Chè menm, m ap priye Bondye pou dwàn nan ouvri menm. Pou dwàn nan ouvri men, sa byen n a prale menm. Sa byen n a prale. Respè.